E pa kout manchèt ou ta veye ban m? Koupe tèt an m non. Bon, w konn kiyès m ye deja. E ou vle koupe tèt mwen? M ap fout koupe tèt ou. Manti. An ou di manti? Men! Men sa! Non, silteplè, non, pa fè sa. Non, non. Kòman non an? Non, non, silteplè, pa fè sa. Bon, m ap koupe tèt ou di non. Non, non. Menm si m pa koupe tèt ou, m koupe mwen. Non, non. Se vre. Ou pa bezwen rete, pi devan m a koupe tèt ou. Lale. Mwen t leve tèt ou lale. Madam. Gen lè w sezi, madam. Si, ban m fon chita la. An pou m pa t sezi. Sa m sot wè devan je m la m pa sezi. Ou konnen dènyeman m t ap pale ansanm ak ou de ti dam nan. Paske m santi se tèt a bòkò a pou m ta koupe, pou m pran moun a, pou m ka rekipere demwazèl la paske m renmen anpil. Men m te oblije, se aksyon sa m te fè. Ou wè m pa te ka kanpe pale avè w. Se aksyon sa m te fè, men. Ok. Aksyon sa w te bezwen fè. Gad kote w manke pran lanmò la, kè m te ka bloke. Paske m gen timoun tou. M gon pitit gason tou. M konprann ou jèn. M konprann ou. M konprann ou. E se ou, men se ou k koz, se ou k fè m pa mouri. E sa, lè m ap fè wout la, m konstate w ap swiv mwen, m oblije fè yon wout m kache. Bon, m pa konnen. Kanmenm wè w vin retwouve m la. Gen lè disparèt, li disparèt. Li gen pwen, li gen maji. Ake moun sa yo, ake moun sa yo vle fè fas kare, yo pa moun. M pa di w dènyeman lè m te kontrake la, se man li lannik lonje konsa epi son mouchwa vin nan men. Se pou nou pa t kouri. Al vin fè ti talo nou nan lanmou m la. Kèt man! Mwen fin ak bèy etid sa wi man. Chak jou la mwen ka rayi man. Mwen gade sa map fè non. Ou li liv pou pitit sa, ou pa janm pap etidye. Pi a se ou ki plis renmen lekòl sou latè. Men si w konn bout, fon ti koupe pawòl sa wap di a pou m fè kòmsi ou bliye w nan kay isi. Mwen m pa di manmi m sa k pase a. Yon de jou m kwaze avè w si w wè m pa di manmi m sa, veye w pou yo bliye w isi a. E menm si w te di m, ou konnen m pè moun. Bonswa. Bonswa. Ki mirak? Ah, m ap fè ti mache nan zòn nan. An pasan, kijan w ye menm? Ou menm, kijan m ye? Wi. Trè mal. Sa ki fè w mal? Ou pa konnen sa ki ka fè w mal? Non, m pa konnen, men si w pa di m kòman m ap fè konnen? Ou ta sipoze poze tèt ou kesyon sa wi, kisa k ka fè mwen mal? M konnen w pa janm pè moun non. Epi w konnen sa epi w di kanmenm. Men yon jou w ap pè moun, l ap twò ta pou ou. Ki moun pou m pè a? Antouka, rann mwen sèvis, se etidye m ap etidye madanm. E sa yo montre w nan lekòl ou ye, silvouplè? M pa konnen non. Pa respekte ni man, ni paran w. E ou pa ban m kou pou sa? Kou? Ak ayisyen m ka ba w kou? Ou pap janm ka menm non. Yon sèl bagay m ap bat pou m fè. Fini etid mwen sèlman. Wè m gentan pou m pa al anpil, wè m gentan pou pleyonas. E lè w fini? Bon, salut mes amours. Salut mamie. Comment vas-tu ma chérie? Ça va? Ça va mon petit cœur? Ça va. Ouf mon Dieu. Nan studio m soti la. Antann dèyè yon chèz pou mwen. Wi, fè vit chérie, fè vit. Nan studio m soti la wi. M sot fè cheve. Oh. Comment trouve mon bébé? Ou bèl wi man. Merci. Konnen papa w pa la li di m bay sa ankò. M jalou, m mache twò bèl. Se jalou mwen ye. Ok mon petit cœur. Salut. Ok, m ap mande w yon ti sèvis, m pa konn sa w ka rann mwen. Depi se ou konnen m ap toujou prèt pou m rann ou nenpòt sèvis la. Ok. Èske w ka eskize m pou sa k te pase a cheri? Bon, eskize m. Ou pa t ap di m sa, m t ap gentan eskize w paske m deja konnen sitiyasyon an kijan l ye. Bon, se vre, m ka te aji yon fason, men m ka eseye konprann sa k te pase a. Nima, ou pa t fè manje pou Jerry? Non, bon Jerry pa fè manje pou mwen. Lè fini, m pa konprann. E pa linèt mwen k nan zye w la? Mezanmi zye Jenima apre pete. Ah mete fòm bagay sa yo mwen m pa vle yo. Cheri pa metel ankò mèsi. Ban mwen. Ban mwen fè vit. Ou poko granmoun nan m pa konprann ou non. Apropo mon bebe e pa fot mwen m te kite pou Jenima fè manje pou ou. Se li k tifi nan kay la m kite pou l bale pou l fè travay pou l fè manje. Bon e pa ti bòn. Atansyon, pa gen bagay m pa pran nan men w. Ou pa tande sa li sot di? Pou m fè manje pou li. Pou fè manje. Rele m Top Master X Top la. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Pa twò mal, e ou menm? M pa byen. Ou pa byen ou di m la, sa k pase? Ah, genlè paske ou pa te mande m lajan pou travay la. Ou pran lod nan gaj la. Ki lod sa? Ti dam nan te vin kote w la pou te fè bagay la pou mwen an. M pa konprann. Lè w te vini an sa w te di? Ou pa t di m tout bagay te oke? Wi. Men kounye a w vin ak yon lòt, yon lòt pawòl ankò. Kòman l ye pou nou pèy sou li. Li yon ti jan wo, je l yon ti jan gwo. Li gen cheve m kwè. Wi li gen cheve. E m kwè sa yo koupe dèyè konsa. Li fè mòd ansanm avèk cheve a. Piga nou pran, wè si mesye sa wè nou nan lari rele nou pa pwoche l. Pase li pa moun. Gon bagay ki pase lòtrejou m manke mouri timoun, m manke mouri. Kisa k te pase kisa k pase? Lòtrejou. Tèlman sezi. Sak fèm di sa, ou vin pi pwisan konnya, dyab la ka pran. Èske w janm konnen m konn nan fè mal? Ou wè ki mouchwa m nan tèt mwen? Hein? Sa vle di m pa gen rapò ak mal menm non. Si m t ap fè mal, se mouchwa wouj ki t ap pran kòb. Ou vin pi pisan. Tande. Ou vin kote m pou m ka montre w sa k pase a oubyen? Disparèt. Kan i fin disparèt l ale. Pandan m gon dlo nan men m, m ba jèn nonm nan bwè ti gout. Pandan m ap bwè, n ap pale, n ap pale. M wè mesye a parèt, voup, tankou se yon bagay, tankou nan fè yon kout eklè. Timoun deyò a byen. Manmi, m pa konprann, m pa konprann. E pa n ap pale epi bòn Julie ap fè bri anndan. Se mwen menm ki ba bòn Julie a telefòn epi fè sa l vle epi pale tout lasent jounen nan kay la. Ou serye? Reflechi. M t ap di èske se yon bagay ki pase w ki fè kòmsi ou pa t janm konsa avè m? M konnen ke m pa t gen dwa m te reyaji konsa, men jis akoz de lanmou ke m gen pou ou, m ap jis aksepte jodi a. Ou kwè lanmou se konsa. Se vre ka gen ti divizyon antre nou, men sa pa ka anpeche tout bagay ranje jan pou yo te ranje a. Men m ap fè w konnen tou, menm si wè jodi a m ka pa ka ede w a 100 pou 100, men m ap fè w konnen ke m renmen w anpil e m prè pou m antre nan lanfè pou ou nenpòt jan. Ok, mèsi. Ou konnen sa vrèman fè m kontan anpil paske malgre tout sa m di w, ou toujou renmen m e m p ap janm dekouraje tou pou m ta va e di w yon bagay pou ki blese w ankò, met nan tèt ou tou ke m renmen w anpil. Pale ak moun nan telefòn, se nòmal. Dakò menm jan. Wi men mwen menm w avè menm jan wi. E e e silans. Gade banm di w byen. Pinga w moute anwe Jerry konsa Jerry se gran frè w li ye respekte l Bon wè m pa tap di sa banm. Moute manmi. Manmi m bezwen w wi. Se vre cheri. Wi. E kounya. Epi kòman manmi te ye? Manmi pale ak manmi mwen e lè sa w gen bèl pitit. Men map tande w konnen. Sèl manman w ye. Gade. M pa di nou sipoze saj. Nou youn sipoze gen respè pou lòt. M vin dòmi, kòm ou te gentan di gen bagay pou m se la l. Eben, Jerry cheri, al nan chanm ou silteplè. Jenny ba di l yon bagay pou di. Aprè n a pale ok. Kèlkaswa isi. Se sèl fanm ke m anvi gen. Lè m bò kote w mwen santi m byen. Finalman bby mwen m anvi gen w. Ouo ouo. M anvi gen w. M anvi gen w. M anvi gen w. Ouo ouo. M anvi gen w. M anvi gen w. M anvi gen w. Wi, si w te ka fè m wè sa, li t ap fè m pi byen toujou. M pa kwè m ap ka, m pa kwè m ap ka fè sa kounye a non, paske moman w la, m pa sou travay menm. Sa k pase? M pa sou travay, oh. Ok, men kisa k koz jis i i rete i pa gen anyen epi i moute on moto epi i fè aksidan i tou mouri? Fò se travay m ta travay pou ou wi. M ta konnen sa k pase. Men w ap di m sa k pase men i gentan i gentan ale. Ou sa vle di kounye a pou m fè sa pou ou? M pa menm pa gen anyen non menm la m pa gen materyèl m pa gen anyen. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm kilè n ap pran randevou la? Pita vin kote m. M byen dakò. La m ap tann ou wi. Dakò. Orevwa. Dakò. Lòt la, ou fin fè yon travay pou li, li fin di bon kounye a li di se dyab ki pran sesi, pran sela. Pita li ka vini m pa fè anyen pi rèd. Mwen menm wè Jay nan lari a lòtrejou tou sou. Kisa? Humm m di kisa. Se ou kap vin pran Jerry pou bon moun tout la sent jounen ki met ti kay pou kòz lap etidye konnen w pa konn mizè kap pase. Ou vin jwenn Jerry sou? Wi. Ou serye nan sa w di a? Wi. M ap jwenn ak Jerry. Ou toujou anvi pran Jerry. Se nòmal. Franchman m pako fin kwè nan sa w di a. Fò m wè Jerry pou m pale avèk Jerry. Jerry!